Mezanmi, kisa m pral fè? Mwa kay la rive, pou m peye mwa kay la, m pa gen kòb, m pa gen manje nan kay la. Kisa m pral fè? Ah, m gen de ti mawozo. Bon, m rele youn nan ti mawozo yo pou m konn sa pou m fè, paske fò l ban m kòb kay la. Alo, cheri. Oh, kòman w ye la, baby? Cheri, ban m di w non, ou konnen mwa kay la rive, epi m bezwen kòb kay la pou m ka peye. Silteplè, cheri, ou ka ban m kòb kay la? Hein? Di m non. Ah, monchè, cheri, ou konnen m te bezwen kòb kay la, epi tou w ap di m sa. Cheri, fè yon jan pou ban m kòb kay la, silvouplè, paske m pa gen lòt moun pou m rele pou m mande, se sèl ou menm m gen. Dayè, ou konnen byen, fò m mennen w lakay. Epi w di m kilè w ap ban m kòb kay la, paske m bezwen kòb kay la m peye. Cheri, w ap di konsa. Ah, monchè, babe, ou konnen trè byen se ou menm wi, pa gen yon lòt. Paske fòk se pou w ban m kòb kay la. M ap tann ou, cheri. Di m si w ap vini. Ok, dakò. Ou konnen madanm mwen, monchè, m ap mete m byen. M gen yon ti tèt tann k ap chache, m ap mete m byen, cheri. Dakò, baby? Je t'aime, m ap vini. Shit, m pa konprann sa misye di m nan la non, misye pwomèt mwen lanmò wi men. Pou fanm nan wi men. An jwèt konsa menm, m pap janm sispann mache san zam mwen non ava. Ay pou akèl kote m kwaze misye la pou m met bal sou misye. Paske nèg pa konn pwomèt mwen bagay mesye. Pandan m ap di sa menm, an jwèt sa menm vre. Jan m wè mesye sa geri patnè a ki te kokobe a menm. Pa di se pwofèt la non patnè a k ap pale m nan. Sa domine mwen wi papa. Shit. Pa kwè pwofèt la monchè, pwofèt pa konn sou je konsa, pa konn nan lari konsa, lib konsa. Ah, kòm tou se mirak Bondye. Mirak Bondye sa ka ye tou, ou pa konnen. Kapab se Bondye k voye nèg la fè mirak la. Fòk fè yon jan m kwaze a patnè a apa. Konsa, fòk tcheke patnè m nan raze pou m esplike l pawòl sa a. Shit, banm pran lari a apa. Mesye, gad yon solèy cho nou poko pandan nou pral pran la. Oh, depi maten m ap mache. Franchman pou m jwenn vye kay pwofèt sa m pa ka fout jwenn li. Pwofèt sa genlè se yon fo pwofèt li ye wi. Gad depi maten m ap mache la wi. M swaf dlo m grangou. Gad nan mizè pwofèt la al mete m mesye. Depi m al pwofèt lan pran telefòn mwen. Li pa ba nou nimewo telefòn nou. Telefòn mwen. Pwofèt la ap fè m depale wi tèlman solèy la dekonstonbre m. Wouch. Gad mesye. Mande pwofèt la nan 5 kay yo di m. Pa gen pwofèt ki ret nan zòn nan. Pwofèt la se manti l ap bay wi genlè sa Claude te di a e pa manti non. Genlè pwofèt la pa yon bon pwofèt. Si m te jwenn yon moun m ta mande pou li. Ooh. Men zòn sa pa konn gen moun ki pase nan. Wey! M pale w silvouplè. Bonswa. Kòman w ye? Bonswa wi. Kòman w ye? Yon enfòmasyon m ap mande w wi, sou pwofèt wi li di m li rete la nan zòn nan la, nimewo kay la e 25, ou pa konnen l? Bon, oubyen di w m pa moun nan zòn nan, sa vle di se swiv m ap fè soti anwo isit, men m pa konn tankou si w jwenn yon lòt moun ki ka ba w enfòmasyon plis pozitif de sa, men pou mwen m pa konn anyen. Depi maten m ap mache, m pa kache di w, m jwenn 5 kay deja, yo di m non, pwofèt pa gen pwofèt ki ret nan zòn nan. An bon, mwen m pa konnen, petèt mwen se swiv m ap fè, e pa nan bò isit, e pa bò isi a m rete menm, mwen se pase m ap pase. Ebyen ok mèsi wi, antoulèka m ap tann lòt moun pase ankò, jodi a la fò m jwenn pwofèt la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò mèsi anpil wi. Ok. Ou konn pa ta jwenn lòt moun pase la ankò m ta mande pou pwofèt sa a? Pwofèt sa genlè ap touye m jodi an wi. Ooh. Mezanmi gade mwen si m pa jwenn lòt moun mache. Mwen tout jounen nan lari non, ban m al lakay mwen paske m pa janm wè yon moun pase la ankò aprè jenòm nan mwen an. M ap prale pou m wè si m p ap jwenn yon moun pi devan. Kèt men, genlè pa gen moun la non. Kèt men, genlè pa gen moun non. Genlè pa gen moun nan kay la jodi a non. Ah, m deja, genlè chans pa m pa jwenn travay la vre. Nenpòt pa twò fèmen. Yeah, sa va John? Hey, patnè m! Sa k gen la, frè m? Oh, a pa te konn fè wout sa. Patnè m, sa k gen menm? Kote w pa konn vin la menm? Patnè w pa la, e bò sa w rete? Yo patnè m, e bò isi a mwen te ye papa men. Sa se kay la ye sa menm. Ou konnen lòt jou nou pa t gentan pale nan lari nou te kwaze men. Non, sa se lakay la ye menn. Lòt jou nou te kwaze, nou pa t pase, nou pa t kwaze bò lakay la menn. Sa ka fèt patnè m, mwen pa wè w lontan non menn. Kote w pa konn vin la menm, m bezwen ti djòb la, konn bagay ka rive sou mwen menm, ou pa konn bay vag. Oh, abe, pa gen pwoblèm, men, ou konn fè bò isi a menn. Vin bò mwen, sa pa di mwen sa menm. Oh, a non monchè, w ap regle bagay serye la, men. Men je vini pou pale, vini pou nou pale, men pa pale non. Sa k pase, kòman aktivite, kòman sa k pase, sa k ap regle menm? Monchè, ti aktivite yo pa tèlman yès non menn, men ou konnen bagay yo. Nou poze menn. Men yon jwèt nan men, m pa janm wè w non menn. M te di w lòt jou pale avè m menn, m pa janm tande bri non menn. Ou konnen m travay menn. Men sa ye pa chache travay. Yo menn, yon jwèt pa la, pou bagay nou te pale a menn. Di m sa k pase. Ah, monchè, bagay yo pa bon nan menm la non menn. Menn, bagay yo vin pi rèd nan menm la, yo melanje menn. Ban m montre w yon bagay, ban m esplike w yon bagay menn. Lòt jou menn pandan m pran lari a, m sot travay menn. M kwaze avèk menm patnè a yon patnè menn. Pandan m chita, ou konnen fanm nan ap domine m menn. Pandan m chita menn, m ap pran sa fanm nan di. Patnè a tande men non fanm nan, misye parèt devan m, misye di m konsa o wi, m ap lanmen non madanm li menn. O, misye menm pwomèt mwen li ka tiye m menn. E sa k pi dwòl la ankò, pandan misye fin gate san m menn, lòtrejou ankò menn, pandan misye fin gate san m nan menn, nan maten, nan apremidi pandan m sot travay menn, chet m on mirak ki fèt menn, m sezi menn. On kokobe menn mwen chita atè a k ap mande menn, m meprize kokobe a ui, bon, on mesye vin ap pase menn. M pa konn sa li a kole figi menn. Epi m wè priye kokobe a menn, kokobe a kanpe menn, m sezi bòs. Sa se vre? Ah monchè, m pa konn si bagay pwofèt la non aba. Pwofèt li t ap pale m nan menn, mwen jan m wè a genlè pwofèt la. M pa Menm k ap mennen la menm. Se misye k pi bon nan Sendomeng nan patnè m. Ou si? Oh misye bon anpil. Si bezwen fanm nan misye ka fè w pran fanm nan. Ah fò pwofèt la ta bon apa. Misye bon anpil menn. Misye fè anpil bagay pou mwen e mwen k ap di w. Nèg sa yo menm ou kanpe w ap egzamine men nou pa janm di m anyen menn. Ah men ou konnen fò n panse sou sa menn. Sa k pase menm? Sa w pote fè menm? Chè, degaje w menn, fè m jwenn a pwofèt la menn. Degaje w menn. Ay, bagay yo melanje nan menm la wi. Men patnè m se patnè m ou ye menn. Dayè ou gentan ban m kòb pou m travay pou ou deja. Fò m ka travay pou ou. Ou ban m kòb pou m travay pou ou, fò m ka travay pou ou menn. Nan semèn nan m ap degaje, jan sa, jan sa ye, m pral fè w rankontre ak pwofèt la. Men pa gen pwoblèm. Bon bagay misye ye papa. Ah bon, depi w di m ap di w la, men. Men pa bliye, mache ak kòb nan pòch ou. Ah monchè, ou pa ka kraze m konsa frè. Non, si m ap travay pou ou, fò w ka travay pou mwen tou, fò w ka bon, fò w ka jere. Ah men pa gen pwoblèm non papa. Ah yo pa se ba la domine m wi, fò jere m wi papa. Tout bagay nan plas li nèt. Ou wè menm misye, pwofèt la ka fè menm misye pa janm pase kote w pase non. Monchè, kote w pral la? Paske m te wè e tèt desann n ap fè, e kote w ap fè la? Men m ap desann, m pral lakay la. Ah men monchè, nou te fè wout la ansanm men n ap ale men. Shit. Sa k pale m de a fon kay la menm. Fò m ta oblije bay manzè kòb kay sa la. Fò m rele manzè m fè l sèt si kote. Manzè ki te konn kote m konn pase deja. An m rele l. Yeah, yeah, alo. Yeah, cheri, kòman w ye? Non, te m di w, ou mèt vin jwenn mwen, ou konn kote m, ou konn kote m konn kanpe tann ou anba ti pye bwa? Yeah, anba ti pye bwa, kote m konn tann ou an. Ebyen ok, m apèn rive la, m apèn rive, ou mèt vin jwenn mwen la. Yeah, yeah, m ap tann ou, fè rapid. Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò. Mesye, poze m bò kay Jojo a la. Bon, kounya la fò m rele mafya la. Fèt li pran tout bagay, li pran telefòn, 3 telefòn li pa janm ban m. Depi avanzè fè m fè pwopòz kokobe m, m pa janm wè l. San m pa menm kokobe l. Ban nimewo l souple. Ki nimewo l ankò? 29 ceci cela. konnen ankò non. Wi. M rele mafya. M rele mafya la. Nimewo l la. Li pran tout bagay sa yo menm kòb. Menm kòb misye pa ban mwen menm menm menm. Yo vin sak gen, sak gen papa? A monchè m pa janm wè w menn depi avandyè w fin fè pranpòz kokobe m pa janm wè w menn sak pase? A sa misye ap di la menn ki vye bagay wap pale la konsa menn? A ou fin fè ou gade avandyè ou kwaze medam yo sou ti pakè a ou pran 3 telefòn nan men yo. Epi avandyè ankò ou ale ou fèm ou fèm pran pòz kokobe m pa konn si yo si nèg la si w t al kote lòt nèg la si l te jere w M pa konnen. Depi menm lè w pa wè m. Bagay yo pa fèt konsa menm. Bagay yo pa fèt konsa menm. M te pale w bagay. Depi w ap pran pòz konsa m ap devwale w. M tou di w sa. M ap devwale w frè m. Non monchè, m kanpe bò kay, bò kay prezidan an la bò frè m. Ki prezidan? Ki bagay w ap mande ki prezidan? M deja konnen. Jojo monchè, Jojo menm. Ou konnen, ou konnen kon yo konn nan mawon e isi pou vin poze. Dwal te mye la, dwal te mye menm. An ou dwal te tou menn, an men degaje w vini menn. M ap kanpe tann ou la frè m, m ap kanpe tann ou menn. Pa gen pwoblèm frè m, m ap kanpe tann ou la frè m. Degaje w wi menn. Degaje w, pa cho. Kòman w ye? Mwen byen, se ou. Sa w fè menm? Mwen la. Ou fin piti, ou pa manje menm? Ah cheri. A kisa w ap panse? A vwa bebe. E vre se sa? Sa k genyen menm, men afè kay la, ou rele m ou di m ke kay la menm, ou bezwen peye kay la menm. Konbyen kòb menm? Ou konn konbyen kòb deja cheri? Pa bezwen di m. Cheri, pa di se sèlman kòb kay la sou pou mwen la non. Ah, bon se ma ou konnen fò m ba w kòb pou fè kòb la met nan kay la. Cheri. Woy, sa fè mwen mon ami. Sa k genyen menm, sa w fè de nouvo, paske m pa wè menm ditou. Ah cheri, mwen la ou konnen. Mwen pi bèl, w ap vin pi bèl, mwen renmen sa anpil. Mwen renmen travay pou sa cheri. Mwen renmen lè w konsa, te m di w menm. M ap ba w kòb kay la, epi m ap ba w yon ti kòb pou fè konp lan, tou piti, ou konprann, epi apre sa ou konnen. Gen lòt ti choz apre, m ap rele w, oke? Pa gen anpil kòb, ou konn ba yo deja. Men cheri, sa w bezwen konte? Ah, fò bon, fò m konte konbyen kòb m ap bay madanm mwen ba yo. Mèsi cheri. Pale mesye bagay ka Jovenel. Li son moun li konn ka Jovenel. Gade yon tenten. Si w rele m ou gen news pou mwen. Mon frè pa news pou mwen bro. Ou konnen sa m fò fè yo m pa renmen. Pa yon ti w ap mande m nan kisa li vini. Gen ke w ap mande m kisa avanse avanse sa w te fè. Avanse ou medam yo kwa sa medam yo sou pati a semèn pase yo. Men aprè m geri w, aprè m geri w. M te fout malad, m te fout malad. Aprè m geri w frè. Wa ou di, bon di, ou di m jwe tankou, tankou son fim wap fè. Sa ou fè telefòn ankò? Ou te malad m te ou. M te malad. Ou bese telefòn ankò? M te malad. Oho! A ki m malad? M malad. M malad, wè, ban m di w. Bon depi ou pa dakò pou jere m nan telefòn yo, m ap chache wè tout medam yo m di ou pa pou fè. Ah non monchè, w ap bezwen rive jiske la. Ou pa pou fè. Ok, non, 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 non. Ou pa bezwen rive jiske la. Ban m di w bagay, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Nou kapab antann nou. Antre nou. Telefòn nan, telefòn nan 3 telefòn monchè. An si Jojo pa la fè. Non, Ayiti pa cho, Ayiti pa cho, se la Ayiti cho yo vin la. E pa gen pwoblèm. E monchè, n ap jere tèt nou. Ou konnen, se 3 telefòn li ye. E m ap ba w youn. Pa gen tan cheri, ok man. Dakò wi. Yo, fò m ta wè w nan lòt jou ankò, paske fò m rele w pou m kapab ba w kòb pou, ou konprann, pou fè ti manikir, pedikir, al nan studio, ou konprann? So, m p ap tèlman rete non, paske m gon patnè m ki rele m la, fò m al kote misye, ou konnen gen kèk ti bagay fò m jere pou li. E, n ap pale, m ap rele w. W ap vann yo baz la epi. E ou pwofèt la, ou pwofèt la wi. Pwofèt, kiyès k ap tradui? Kiyès k ap tradui? Non! Tradiksyon, mwen te peye lekòl pou ou, ki fè w konn tradui. Ou te konnen m te peye lekòl mwen, ou te konnen? Ok, di m sa w vle, di m sa w vle. Baz, 3 telefòn. Wi, m ap ba w youn. Avèk bann bagay medam yo te ban nan ba. Ou menm valiz yo. Se, m riske vi m wi. Ou riske vi m kòman? M riske vi. Kiyès ki pi riske vi la? Imajine w. E mwen y ap gad. Sa w te di medam yo? Ou pa te di medam yo m pa ka trayi yo lè yo vin dekouvri mwen la. E mwen y ap aksyon. E mwen y ap aksyon. Non, monchè, pa fè sa, pa fè sa. Se mwen pwofèt, se mwen pwofèt. Ou pa tonbe wè, mwen pwofèt. Si gen yon bagay k ap pase, se mwen l ap rive. Ou konprann? Se mwen l ap rive, paske mwen pwofèt. Ou menm, yo ka jis vle pou w pa konnen nèg yo ap tiye w. Ou konprann? Se mwen pwofèt la. Mwen k ap fè aksyon la. Bon, monchè, oke. Ann antann nou, ann antann nou. M ap ba w yon telefòn, m ap ba w yon telefòn epi tou. Donk m ap fout dakò, m ap fout devwale. W ap vann telefòn, w ap vann telefòn. W ap rele yon moun vann telefòn, yo devan m, y ap separe kòb la, ren pou ren bòs. Pale bagay la. Anben oke, oke, oke. Ou pa gen telefòn pou sèvi? Yo frè, m pa ba w manti frè, m ap devwale w baz. Mwen menm nèg Wanament yo. Non monchè, monchè, monchè. E frè nou ye, nou p ap ka tèt papa, sou ta tèt, oke. Sou tèt mwen kounya, di mwen. E ou menm k ap tèt mwen an. Non m pa tèt ou. Mwen di m ap ba w telefòn, m di m ap ba w telefòn, m ap pran l. W ap vann telefòn. Ou menm telefòn nan vann 5000 goud, 6000 peso. Epi w ap vann telefòn yo vann. Si yo vann 10, si yo vann 3 telefòn nan 18000 peso, w ap pran. An palan konsa menm, e patnè a menm. Patnè a fò nou bon sou patnè a tou, pa janm bliye bay telefòn sa. Fòk nou bon. Nèg nou te wè lè m te konn kote a. Si, si, si. Ou te konn kote tout bon vre. Ou fè lè m leve w la, ou fè konsa. Ou te konn kote tout bon vre la, ou te konn kote tout bon. Byen, byen jwe, byen jwe la wi. Ou jwe byen. Misye ap konnen. M ap di w yon bagay. Se lè nou pral bon sou misye. N ap fè yon bon kòb sou misye. N ap fè yon bon kòb sou misye. Lè sa. 70 pousan pou mwen, 30 pousan pou ou. E bèl la. E bèl la. 70 pousan pou mwen, 30 pousan. 70 ou di la avèk 30. Wi, wi, wi. 70 a 30, sa k pi gwo? An? 30 ou di la. Pou sa se mwen pwofèt. Pa, pa, pa. 70. Ok, 40, 40, 60. 60, 40. 60, 40. E bèl la. 60, 40. Mete mo la, mete mo la. Non frè, ou konnen ou pwofèt la. W ap pran 50 pousan. 50 pousan pou tou. Kòman di la? Ebyen, m pap janm woule yon bèl machin. M gentan pran pou yon machin la wi. Machin konbyen konbyen kòb machin? Aprè yon semèn la w ap pran l anba m. W ap wè, m ap gen chofè. Klalo. Kòman m ap pran l anba w? Ou kap sou tèt ou ap mete l la pou m ba w? Mwen konsa menn, an nou vire menn pou nou wè si n te ka fè yon bras menn jodi a men n poko fè anyen menn. Nou poko fè anyen. Pa ban m manti bagay la pa gen anyen non baz. E men poukisa w pa vann telefòn yo menn? An nou pral tcheko moun yo vann telefòn yo. Tout vye valiz medam yo n ap tcheko moun yo vann yo. Monchè, bay valiz sa, bay valiz sa non menn. Ou vann yo, ou vale, ou al nan bouzen avè yo. Gad misye k ap kaka menn. Bouzen, monchè, m pa renmen bagay konsa monchè. Ou konnen pwofèt mwen menm. M pa nan bagay bouzen monchè. Pwofèt ou ye toujou? Pwofèt pa nan bagay konsa monchè. Bouzen. Yo, di men. Sa vye telefòn nan m gen wi m pa ka vann. E si pa gen telefòn monchè men fò nou degaje nou menm, fò nou degaje nou menm pou nou kapab. Wi gen youn wi men gen yon Samsung J7. Se pa m ki sa m pa vle fè wont. Se ki mak telefòn ki nan men m? Se pa mwen mèt kite. Men n ap pran yo, n ap pran yo. Ebyen men, ann degaje nou ale men, si nou ka wè yon moun nan lari a nou brase l, nou brase l. Men n ale la. Si gen, wè, fò m vin nan, wè nenpòt gen lè manifestasyon. Vin nan bouda Jojo e la vin abite. E la l toujou vini. Wi, toujou pran pòz. Li rete bò kay lòt prezidan parèy. M pap tèlman rete non paske m gon patnè m ki rele m la fò m al kote misye m gon konnen gen kèk ti bagay fò m jere pou li e n ap pale m ap rele w sou telefòn dakò? M renmen sa. Pwofèt la son moun de byen. E pwofèt la li konn pale, li konn transfòme. Wi se sa mwen renmen pwofèt. Wi, map vini ankò wi.